salye chak zanmi ki pral gade videyo sa. M ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. E sa fè lontan tou ke m pa grave videyo. Ou konnen tan an fè defo. Yon senp ti analiz ke m vle fè. N ap gade sou gouvènman prezidan Jovenel Moïse, nou wè valè militan ki te genyen, nou wè valè pati politik ki te konn pran lari ap mande pou prezidan an ale. Oke, konplo fèt, yo asasine prezidan an, jan tout moun konnen jan sa te pase. E kisa yo te bezwen? Yo te bezwen moute yon, yo te bezwen tranzisyon, ke yo jwenn tranzisyon jounen jodi a. Radyo, televizyon, e responsab pati politik, responsab òganizasyon politik, responsab asosyasyon, tout moun sa yo, yo gen zo nan bouch yo koulye a, yo tout pa pale. Kèlkeswa sitwayen ki ta pran yon desizyon, w ap gade y ap di non, se pou manje, se manje l pa jwenn ki fè l ap pale anpil. Nou gade kisa k rive nan Karibe. Yon jèn ki ap kouri nan yon seri de politisyen ki mete nou la jounen jodi a. Paske konstitisyon 87 ke yo te pote ban nou an, se menm moun sa yo. Se menm moun sa yo nou wè ki la, ki te nan Karibe, ki t ale k fè fowòm chanpwèl ke yo te itilize a. Se menm yo menm ki ban nou konstitisyon 87 la, ki mete nou la jounen jodi a. Vire tounen ke lè gen yon prezidan ki eli pa pèp la, prezidan sa pa gen okenn pouvwa pou l fè anyen. Tout sa l ta vle fè, yo toujou di ke se abi ke l ap fè, tout sa l ta vle fè ki pozitif, ki ap rete pou pèp la, yo di w non, se yon gouvènman e diktatè, se yon diktati ke l vle enstale nan peyi a. Men nou gade depi wa Ariel Henry, ki se prezidan peyi a, ki se minis, e ki se vis minis tou, ki se vis prezidan e ki se wa an menm tan, kisa nou wè k fèt? André Michel kòm gwo vwayou, gwo kochon, gwo sanzave, jounen jodi a se André Michel wi ki la nan Karibe k ap manje, k ap koube tèt li byen ba pou l manje. Pase nèg ki rele Jilo a, Jean Baptiste la ankò, se yon lòt vagabon ankò, ki goumen ankò, jounen jodi a l di w konsa se jèn sa ki t ap reklame dwa l la, ke se manje ke l pa t jwenn ki fè l te revandike. Nou wè nan ki derespektan ke peyi nou tonbe jounen jodi a. Men jounen jodi a ke nou wè ke peyi sa, si gen eleksyon k pral fèt, nou poko wè lidè. Nou poko wè lidè nan pwochèn ane k ap vini yo pou eleksyon. Pa gen lidè. Enben se sa m ta vle di chak jèn ayisyen. Ann pa goumen pou goumen. An nou goumen pou nou pran endepandans nou yon dezyèm fwa ankò, pou nou lib de tout sòt de mannigans entènasyonal, pou nou lib etanke pèp, pou nou lib etanke moun ki te li envante kòm premye nasyon nwa ki aboli lesklavay, ki envante lalibète, ki di nou tout nou gen menm dwa, nou tout nou pa gen youn ki siperyè ke lòt, nou tout nou egalego. Jounen jodi a nou pa ka kite ke se menm moun sa yo ki te ban nou 87, se menm yo menm ankò k ap goumen ankò pou y al enstale yon lòt gran tan diktati e anndan peyi a ankò pou enpeche jèn yo viv. Mwen salye chak grenn Ayisyen pran desten nou an men e ankouraje chak grenn Ayisyen tou deside. Se nou k pou deside desten nou, se nou k pou pran l an men. Nou konnen nèg Melon an, sa fè lontan ke m pa pase la. Mwen salye chak grenn moun epi n ap kontre nan yon pwochèn.